tèlman cho la, m pa wè kote m ta fè la. Pa dat m sot lakay. Alo? Ya, kote w ye la, sa k ap fèt? An, depi sou lè w rele m nan m gentan wè w pre m la. Ah, ok, genlè w te gentan monte lakay la, mwen m apèn m ap antre la, m chita nan mach eskalye lakay la. Ebyen m mèt retounen, m ap tann ou la paske gon ti frechè la, lakay la tèlman fè cho. Wi, ok, m ap tann ou kounya, rete nan yon ès. Depi w wè l vin la 11 an, li pral pran mwen la. Nèg sa pa m p ap kal ankò avè l. Bon, mwen m chita nan kay. Chita non men chita. Sa gen menm? M pa alèz ditou. Kòman m pa konprann vizaj ou ditou non. Sa w di ou malad? Pito w te malad? Gen moun mouri? Pito m te gen moun mouri. Manman. Wi, pito m te mouri. Pou sitiyasyon m ye la. Yon gwo pawòl ou di la wi. Di m kisa w genyen non, fè kè m kase. Pa gen anyen. M anfòm, m anfòm, m anfòm. Solèy k ap kraze m wi. Èske m pa di w m regle malad? M pa regle anyen pitit, anyen. Di m non, sa k regle menm? Men kisa w genyen, m pa ka konprann kòman w ye konsa. Madanm mwen k ap ban m pwoblèm pou sa wi mwen. Madanm mwen ap ban m pwoblèm anpil. Ki jan de pwoblèm li ba w konsa? Li gen lòt nèg sou ou oubyen? Sa m pa konnen. Jan ke l ye a, ta sanble gen lòt nèg vre. E m pa konprann ou tou, m wè e mayo fi w mete sou ou, m pa konprann menm. Li pa lave pou mwen. Mayo madanm ou met sou ou menm. Li pa lave mwen, wè tout rad mwen sal, li pa lave mwen. Menm tenis mwen li pa lave mwen ditou. Gade menm ti manje li pa fè mwen, mwen t sot bouyi yon ti grenn manje m manje la. Men kisa k genyen? Se pa t konsa sa te ye oparavan. Kisa k genyen kounya la? Madanm mwen gen lòt nèg, kot sa w pa konprann nan? Madanm mwen gen lòt nèg. Ah, m pa kwè non. M pa kwè. M plis kwè e ou menm ki gen lòt fanm sou li. M plis kwè sa. Paske m konnen w pa jwe. M konnen w pa jwe. E pa sa, e pa sa menm. So, li pa lave pou mwen, wè menm mayo m, wè mayo m, mayo m pran m foure sou mwen menm. Gade m santi m jennen. Gon rezon. Santi m pa alèz. Sa k fè sa? M pa ka di, paske wè madanm mwen, m al travay. Dayè ou konnen, ou konn baz ou. M al travay, m al travay, tout lajan m se pou li. Tout lajan m se pou li. M sot travay la m touche pou 1 pou 2 m annik parèt m ba l lajan pou l fè sa l vle, achte sa l vle, fè tout sa l vle. M pa wè rezon, m ba l lanmou, m ba l afeksyon, m ba l tout sa yon madanm marye bezwen. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, sou menm sa w di a. Ou wè, ou ka gen madanm ou, ou panse ou ba l tout sa l gen bezwen. Ou ba l lajan, ou ba l tout bagay. Poutan, gen anpil bagay ou pa ba l. Konprann sa m di w la? Sa w di konsa menm? E pa sa, ban m di w, sa ka rive w ba madanm ou lanmou, ban m di w, sa ka rive w ba madanm ou lanmou, bagay sa yo, ou panse, ah, madanm mwen pral erez, bagay sa yo. E pa sa ditou. E fanm mwen, e fanm Lòt nèg li gen, e pou nou t ap toujou pran, e pou nou t ap toujou pran. Gen bagay m konnen ou p ap janm konnen. Wi, paske fanm ou ye, e pou fanm ou t ap toujou pran. Ban m di w. M ap ba w konsèy, w ap pran? Tande w, pale non. Ou p ap tande m di m w ap pran. M ap tande w men pale non papa. M nève deja la. Konn sa w pral fè pou fanm nan? Depi w renmen, èske, ok, ou renmen madanm ou? Ou panse si m pa t renmen m t ap marye avè l? Pale tout sa moun ap di. M pral di w kisa pou fè pou li, pou ka rann ou ere nan relasyon an e pou ka rann li erez nan relasyon an. Ou konprann? Men sa w pral fè. Ou pral toujou fè madanm ou ti sipriz. Sanzatann soti ansanm avè l. Lè l pa panse ke w ap soti ansanm avè l, lè sa w soti ansanm avè l. Lè w soti kòmsi w ap di, a m pa gen yon goud nan kay la, jodi a m pa konn sa m pral manje, bagay sa. E lè sa w soti, lè sa pote yon ti bagay, yon ti bagay flatez, bagay sa, yon ti bagay mère de famille. Ou konprann bagay yo. Yon ti bagay bon bouch. Men m toujou ba l lajan pou l achte yo. Lajan, e se pa sa. Lajan gen dwa nan men l, se pa sa l wè pou l achte. Kòman pa sa, bon e pou sa m ba li l? Non, ou menm ou sipoze fè sa. Eseye fè sa pou wè, pou wè si tout bagay p ap chanje. Toujou di l bèl. Konprann? Toujou di madanm ou bèl. Lè l al nan salon sot fè zong li, toujou di, oh cheri zong ou bèl. Lè l fèk achte yon ti rad tou bagay sa, ou ka di, oh, madanm mwen bèl, e se gwosè bouda madanm mwen. Ki grimas w ap fè m la? Ou konnen m pa renmen sa w ap ban m la, oh oh. Padon, padon. Sa w ap fè m la, ou konnen m pa renmen lè moun ap tape m nan mouda m. Rayi sa. Ok, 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 men ann kite sa la. E jan w wè m di la, men aranje tout bagay, epi e gade w ap gade, w ap wè w gon fanm nwa. Non, monchè. Fanm renmen lè w di l bèl. Wè sa m di w an? Toujou ap bo l detanzantan. M ba l, m fè l. Ebyen fè lòt bagay yo. Lè sa w ap santi, w ap wè tout bagay. Se gade w ap gade, si l te konn rele w non, tande, moun p ap konn non w pa rapò avè l cheri. Se papi toutan, se mon amour bagay sa yo. Moun p ap konn non w pa rapò avè l. W a di m depi, w a tounen vin ban m repons lan, tande menm. Paske depi lè m marye ansanm avè l la, m pa janm gen tan pou m achte bagay sa yo pou li. Se kòb m toujou ba li. Non, e pa sa menm. E pa sa menm. Gen anpil bagay fò eseye fè yo pou ou. Pandan se ap ban m ekri l m mande l kote l ye la, tande. M ta ekri l pandan kote w la, an pasan, kote w la, oubyen kote w sot la. Lakay mwen m prale wi, m sot achte yon bagay anba m pa jwenn li, m ap retounen lakay mwen la. Ann rive nan pi ba avè m nan chin nan pou m wè si sa m te ka jwenn. M achte pou li sa w wè. Talè ban m mande l kote l ye la, m mande l kote l ye. E konsa pou fè menn. Si e pa sa li pap janm gen fanm. Se sa m di an. Mami chérie, kote w ye la? Mwen de sòti non, m bezwen m wè w sou plas piblik la. Pa gen pwoblèm. Ya, wè lè m di sa menn. Se gade w ap gade wè. Se pa paske ou pa ba l lajan. Ou wè si yon nèg vini nèg la fè l kado yon pòm, an verite l ap pran l paske ou pa konn abitye ba l pòm. Lè sa l pral pantan pou sa, ou wè sa m di la? Ou fin pale, Ebyen, ann ale, nou pral gen madanm mwen menm, ann nou konn desann anba pou n al. N ale.